Bèl po, bèl imaj, se sa ki ta pral karakterize moman sa a. Marc Constant, 52 lane, li gen 25 an depi l ap vann bò lari a. L ap fè pelerinaj bò lari a. Nou te rankontre ansanm avèk li, nou te fè yon ti pale ak jèn pòtye sa a. Ann swiv kijan sa te ye. Wi, se Marc Constant. Ok, Marc Constant, jodi a la nou menm nou t ap fè yon ti pou yon ti mache jodi a. Alò nou tonbe sou shop sa la. Kòman ou menm ou ye nan shop la? Bon, au jour le jour, nou toujou la. N ap gade sitiyasyon peyi a, malgre sa nou gen dè zèv n ap met atè. Se kòmsi èv sa yo ta sanse imilye pou nou menm. Pa gen moun ki frekante yo pa rapò avèk konjonkti peyi a, jan peyi a ap fonksyone. Men ou menm depi kilè ke ou menm ou nan aktivite sa a? Bon, nòmalman m nan aktivite a depi an 98. Alò mwen menm wi. Ok. Mwen te gentan vin jwenn kèlke pi gran pa, pi gran ki te gentan nan li a deja. Alò mwen menm mwen vini, mwen m se youn ki vini an dènye pozisyon. Alò men bòs mwen la a ki lanse m nan domèn nan. A nos jours m la men pa gen yon gran aktivite pase sa. Ar sa yo. Se kòman yo rele yo menm sa ke nou menm nou tap nou ap gade yo la a? An gwo, pwodwi yo se pwodwi. Se po. Non moun ki fè yo rele potye. Alò, nan anndan li, nou gen yon skilti estanda ladan l. Sa vle di nou pwodwi lòt èv anndan pwodwi a. Sa vle di, lè w ap gade, w ap wè èv sa yo, w ap gade, w ap wè koulè de lyon, cheval, eksetera. Ok. Men po sa yo, avèk kisa yo fèt menm? Yo fèt an matyè de beton. Se beton ki pwodui yo e genyen ladan yo ki akonpanye de pa avèk til. Petèt beton an, tout moun kapab konnen l, men lè w pale de til la, sa vle di kisa? Til la se yon metalik li ye wi. Li fè yon bagay tankou yo konn pase krib kòm krib kepisaj yo. Ok. Wi, se yo rele til ou ka pase l nan mitan pou bay pou pyès la plis dirabilite, pou l gen plis pèfòmans, pou l ka kenbe. E se sa k fè nou itilize til sa yo ladan l. Ok. Enspirasyon yo vini kibò? Paske chak sa w ap pwodui, se paske ou enspire yon bagay. Apre sa, ou pral eksteryorize l, ou pral mete l deyò. Alò, kote yo sòti menm? Bon, m ka di nan Bondye, paske enspirasyon an pa ka soti lòt kote non ke nan Dye. Gen moun ki ta, ki petèt ki atann pou m di yo soti nan monn envizib oubyen yon lòt kote, swa se yon rèv m fè, non. Mwen rete kwè se Bondye ki bay tout moun, ki enspire nan tout moun. On moun ou gen dwa panse l yon lòt fason, yon lòt atis, defwa yo ka panse l yon lòt fason, mwen menm e Bondye ki enspire nan mwen, paske a chak fwa m rete konsa, m panse pou m lanse yon nouvo pwodui, men m pa panse l sot lòt kote ke nan Bondye. Ok, yon po kapab pran konbyen tan pou l fini? Konbyen jou ou kapab fè nan yon po? Bon, sa pral depan de ki po. Alò, mwen menm, mwen pa travay avèk argile non. Argile, li ka pran bokou plis tan ke pa m nan. Men, pa m nan, si m ta di yon grenn po, li ta dwe nan 15 minit. Nan 15 minit? Li ta sipoze reyalize yon grenn po. Nan aktivite sa a, paske ou di ou ladan l lontan, alò ki pi gwo difikilte ou menm ou rankontre ladan l? Nan ekspozisyon yo sitou. Ebyen, difikilte mwen rankontre, se jan peyi a ap fonksyone. Lè gen jan de evenman sa yo, lè lari ap bloke, lè pa gen gaz, lè pa genyen lè ou tande manifestasyon nan lari, sa vle di peyi a li menm li rantre enstabilite, e tout jan de bagay sa yo ki fè enpak sou pwodui m nan. Men, sa, èske sa pa konn rive pou swa lè nou ale, nou vini, nou pa jwenn yon po, paske se la yo dòmi? Wi. Se pa toutan. Ou ka jwenn dèfwa mank de pridans nou fè, lapli ap tonbe, ou konn wè a, ou jwenn yon po. Se toujou yon jè dlo li ye tou. Dlo ap soti nan bouch pwason an. Ok, epi pou l remonte. Wi, l ap remonte paske se kòmsi se pou toujou pou pisin li ye. Y ap ret mete konekte epi y ap wè dlo ap soti, men l ap reprezante se kòmsi se nan ba, e nan pisin nan li plonje, l pran ba, li pran pwason an epi l ap pwofite fè l rann dlo. Ok, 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 ok. Se sa m ta pral mande. Sa vle di lè n fèt kon, lè l fèt konsa la, m wè ke se la yon pwason la, li gen siyifikasyon l. Men, m wè w ezite avan w ban mwen l, avan w ba nou l wi. E vre? Non, pa vrèman. Paske m te gentan konnen. Ok, ok, ok. An tou fini nan bèt yo, men sa yon chen. Wi, sa se yon chen. Èske li prèske fèt menm jan avèk lòt yo? Wi, li gen tiyo ki pase ladan l pou l absòbe dlo. Pou l plis enteresan. Sa vle di menm lè ou ka mete l nan lakou, epi ou konekte yon tiyo, epi ou wè l ap bay dlo, moun k ap gade ka toujou panse se yon pyès ki vivan, ki gen vi ladan l. Paske li gon mouvman l ap fè. Ok. Sa n te kapab wè ankò la? Mwen gen yon dofen deyò a tou. Yon dofen? Wi. Si se enteresan, nou kapab fè ti sòti. Jisteman pou nou kapab wè. N ap avanse.